Salut tout moun, mwen se Patrick Joseph. M jis pase kòmsi nan videyo sa pou m di nou, depi w pran pasyans, w ap rive kanmenm. E pasyans lan se yon vèti. Pou mwen menm se yon vèti. Paske pou m te dekouraje, 99 pousan de pwobabilite. Sa vle di pwobabilite an te 99 pousan. E fò m klè avèk nou, se 1 pousan opòtinite ke lavi te ofri m, ke m te pwofite ki fè jodi an mwen la, ki fè jodi an gen anpil zanmi ki ka toujou ret konekte avè m, e ki ka fyè de mwen, e fanmi ki ka fyè de mwen. Se 1 pousan de posibilite. Paske lavi an dabò, li tèlman frape nèg fò. Gen anpil zanmi ki rele m ewo. Y ap gen chans kòmsi y ap wè videyo a wi. Yo rele m ewo, zanmi yo konn rele m ewo kòmsi yo di kèt mesye pou jan sitiyasyon yo ye Patchouko pa janm dekouraje. Misye toujou kenbe la, misye toujou al lekòl e l di. Epi m pa di m pa di ke m reyisi a 100 pousan non, men m panse ke m rive nan yon kafou kote ke Se pa tout zanmi, kòmsi nenpòt zanmi ke m pral rele, m pral eksplike sitiyasyon m kounye a. Kapab. Sa vle di, ou menm, m konnen ke w ka dan de sitiyasyon vrèman amè, sitiyasyon vrèman difisil, men, kenbe rèd. Pa dekouraje, kanmenm bagay yo ap chanje. Yonn nan gwo bagay ke w dwe fè se wè ki sitiyasyon ke w gen kontwòl e ki sitiyasyon ke w pa gen kontwòl. Sa vle di sa, li vrèman enpòtan. Gen pasyans se lè ke ou reziste avèk de sitiyasyon difisil, ou konprann, de moman douloure, de sitiyasyon kote ke gen òf ki vini, sa vle di jis kòmsi pou dewoute, pou fè w fè tenten, men ou deside rete kòmsi avèk diyite w, kòmsi pou kenbe liy ke ou vle swiv lan, liy dwat lan ke ou vle swiv lan. E pasyans tou kòmsi ou gen pasyans se lè ke ou rive kontwole enkyetid ou, sa vle di ensètitid de yon avni meyè, ensètitid de ke bagay yo ka chanje, ensètitid de ke ou pap ka reyalize anyen. Sa di lòske ou arive fè fas a sa, ou arive reziste avèk enkyetid sa yo, la wi, ou son moun ki pasyan e wap. Yon lòt bagay kòmsi être patient, se eksperyans pa m, se lè ke ou pran, ou aksepte de sitiyasyon, sa di, ou, se lè ou aksepte de sitiyasyon kòmsi ou viv de moman san ke ou pa nan plenyen, sa vle di san ke ou pa chwazi rele de moun pou al ba yo fè piblisite pou ou. Lè m di piblisite, sa vle di gen de moun ke ou rele ou eksplike yon sitiyasyon lavi w, se menm jan w te rele yon piblisis, sa vle di yon moun ki fè piblisite, epi w rele l ou di, a bon men m bezwen tèl piblisite la a wi, fè piblisite sa a pou mwen. Sa vle di moun nan ou rele an, ou pa rele yon moun egzat, ou pa rele yon bon moun. Sa vle di ou jis rele yon moun ki pral pran sitiyasyon an epi l pral pote l ale pi devan, l pral jis kòmsi pou moun ba l omaj, jis kòmsi pou moun konnen e sa k ap pase w. Sa vle di pasyans lan, être patient se sa. Sa vle di ou aksepte sitiyasyon yo, ou pran près, men ou evite yon seri de moun, ou evite kòmsi yon seri de moun, ou evite bay yon seri de moun fè pwopagann pou bay yon seri de moun e al denigre w, paske gen moun ki konnen sitiyasyon lan, li pa fè lòt bagay ke sa. Ou menm ou konsidere l kòm yon bon zanmi, li menm li rele lòt bon zanmi l, kòmsi l konsidere kòm bon zanmi an, li eksplike, a monchè wè, misye la nan yon sitiyasyon tèt chaje, misye pa sou anyen. Se youn nan vèti ke w genyen, ou pa, ou evite e rele yon seri de zanmi, kòmsi moun ke w ka konsidere kòm zanmi, ki pa totalman, ki pa veritableman vrè zanmi. E lè w, kòmsi sitiyasyon an pwodui, ou nan yon sitiyasyon kòmsi te de moun ke w pa t sipoze kontakte. A di yon seri de moun ki pral plis pale w mal ki ede w. A di être patient. M panse yon bagay ki enpòtan tou se enpòtans de la patience. Enpòtans pasyans kòmsi kisa pasyans lan ka pote pou ou lòske. Ou. Enpòtan se ke mank de pasyans lan se yon obstak ke l ye. Yon obstak kòmsi ki anpeche w reyalize rèv ou. Konprann? Ki anpeche w atenn objektif ou. Paske nou gen prèv yo klè. Kòmsi gen de moun ki enpasyan epi ki kouri al fè yon seri de bagay, ki kouri al pran yon seri de desizyon. Kounye a aprè yo vin regrèt paske yo pa la, yo pa atenn objektif yo. Epi yo tonbe nan yon katchaboumbe, jan yo toujou di l lan. Sa vle di, gen de echèk moun nan ka pran nan enpasyans li, sa ka, li ka koz ke li pa ka menm ka rekipere anyen ankò. Sa vle di, li mande wè enpòtans kòmsi lè w gen pasyans li ede w pèsevere nan sitiyasyon difisil lan, li ede w pou konprann ke demen si Dye vle bagay yo ka chanje, li ede w kòmsi pou pa tonbe nan de sitiyasyon ki pli difisil ke sa w ye a. Paske gen de desizyon ke w pran aprè, ou deja konnen ou p ap ka fè yon ti pa an aryè pou di pou w al defèt sa ke w te fè a. Sa vle di toujou bon pou gen pasyans. Mwen menm se yonn nan vèti ke mwen genyen, m te genyen e m toujou genyen e m di mèsi pou sa. M vle, m pa, e gon lòt bagay ki enpòtan, m pa vle kòmsi pou n konfonn li, se ke pou n pa konfonn pasyans avèk reziyasyon. Pa konfonn pasyans kòmsi lè w pasyan, kòmsi se reziye w reziye w avèk sitiyasyon yo. Sa di, a ou pasyan, men se kòmsi reziye avèk sitiyasyon an san fè efò, sa di pou soti ladan l. Pasyans se kapasite pou genyen pou aksepte reyalite an, sa vle di ou aksepte ke jodi an bagay yo pa bon pou mwen, men demen yo ka chanje, ou aksepte ke m pa ka reyalize sa, bagay sa ke m vle reyalize kounye a, men demen si Dye vle m ap ka reyalize l. Men se pa yon reziyasyon pou di, a, bagay yo p ap chanje, bagay sa yo, m aksepte bagay yo jan yo ye an. Pwen ba. Non. Evite sa kòmsi pou pa pran pasyans lan kòm yon reziyasyon. Sa vle di pou aksepte sitiyasyon konsa pou pa janm fè efò ankò. Sa vle di pasyans lan se pa sa l ye. Yonn nan bagay kòm yon eksperyans ke m te fè, m te, ou sipoze kontwole kisa k fè w pa ka gen pasyans. Kisa k koze mank de pasyans sa bò lakay ou. Epi ou oblije ap chèche dè zistwa, dè moun kòmsi ki te pase dè moman difisil, e ou vin wè, aprè yon tan yo reyalize ke sa yo reyalize sa yo te vle an, la, li ede w konprann mank de pasyans lan se yon bagay kòmsi ou sipoze voye ale. Sa vle di ou sipoze pasyan. Paske, ki sa k pase? Mank de pasyans lan, lè w fè analiz, ou vin reyalize ke gen moun, pa mank de pasyans yo, yo te pran chemen kwochi, yo te tonbe nan yon move bagay. Mank de pasyans lan te fè yo pran de desizyon, desizyon kòmsi movèz, movèz desizyon ki koz gen kote yo rive nan chemen de non retou. Sa di gen bagay kòmsi ki kase, moun nan pa ka menm retounen dèyè pou ke li ranje kòmsi sa k te deranje yo. Sa di ou sipoze konnen mank de pasyans lan, poukisa mank de pasyans lan? E si se yon reyalite pou aksepte, ou just aksepte reyalite an yon fason kòmsi pou pa tonbe nan yon sitiyasyon pi mal. Premye bagay lan, se pwofite de chak sitiyasyon lavi ofri w. Wè ki zanmi, wè ki fanmi, wè ki moun ki konprann ou nan moman an e ki vle ede w e pwofite èd yo yon fason kòmsi pou soti nan sitiyasyon w ye a. Poukisa? Paske, jan m te di a, lè w pasyan, se pa sinonim kòmsi de reziyasyon. Sa vle di ou nan reziye w. Ou aksepte reyalite a, pasyans ou koz, pasyans ou ede w pa tonbe nan yon seri de bagay dwòl, men ou tou prè tou pou pwofite nenpòt opòtinite. Sa vle di, wè ki moun ki vle ede w nan moman an, wè ki moun ki ka ofri w yon opòtinite pou soti nan sitiyasyon w ye a. Si se yon bagay ke w te vle reyalize, wè ki moun ki ka ede w epi pwofite l rapid. Wè kiyès ki ka asiste w, wè ki moun k ap konprann ou nan moman an, epi kontinye chemen an. Bon, m panse se te sa. E jan m di nou an, swa pasyan, paske depi w gen pasyans, kanmenm w ap reyalize sa w vle a. Pa bliye ke mank de pasyans lan li fè ke w pran de desizyon ki p ap bon pou ou, de desizyon kote ke w pral tonbe nan yon sitiyasyon de non retou. Men si w gen pasyans, ou pran pasyans, kanmenm w ap reyalize sa w vle a. E pa bliye ke pasyans lan li pa sinonim de reziyasyon. Pasyans lan se ou aksepte reyalite a, men, tout an akseptan reyalite a, w ap fè dè zefò pou ke w soti ladan l. Tout opòtinite k vini, w ap pwofite. Tout opòtinite k vini, w ap pwofite l yon fason pou w soti nan sitiyasyon an. Se te sa. ABC Patrick Joseph, chak videyo m yo.